Owens ki ta pral pale de mak sa, ebyen, Lèzetazini li menm nan Dezyèm Gè Mondyal, lè yo ta pral debake lòt bò a, yo te pral pèmèt mak sa li menm li travay. Gras a travay Owens li menm li te gentan fè pou mak la, li pral pale de li. Ebyen se konsa aprè anpil tan siksè, mak la pral kòmanse vale tèren, Woudòlf li menm li pral kòmanse montre li vin pi awogan, li kòmanse gen lajan. Woudòlf pral kòmanse pran pòz li se chèf antrepriz la. Humm! Woudòlf pral kòmanse montre pouvwa l. Misye pral tèlman montre pouvwa l, li gen yon sè l ki rele Mari ki te gen 2 pitit gason. 2 pitit gason sa yo ki se neve misye yo, ki se neve Woudòlf e Daslè, e Adòlf, ti mesye yo te pral chèche travay nan konpayi a. Ebyen, Woudòlf te pral refize bay mesye yo travay, akoz yo pa t jwenn travay, yo ta pral oblije pati pou y al nan gè. Mesye dam, move chans pou timoun yo, jèn gason yo pral rive mouri nan gè a. Humm, m pa bezwen di nou, tonton an pa pran nèg yo, epi nèg yo pral patisipe nan gè, yo pral mouri. Pwoblèm vin bay nan fanmi, paske chak moun ap voye pye, frè kòmanse ènmi ak sè, madanm kòmanse, nou konnen depi fanm nan yon bagay, se tèt chaje. Madan Woudòlf kòmanse gen pwoblèm avèk madan Adòlf. Se konsa, pwoblèm pral pete. An 1940, Adòlf li menm pral konvoke nan gè. Chans pou misye, yo pral libere l paske misye te trè enpòtan pou fonksyonman biznis lan. Konsa, 3 zan aprè, an 1943, lame almand lan fwa sa a pral konvoke misye Woudòlf. Se konsa, move chans pou Woudòlf, lame a pap libere misye. Ebyen, Woudòlf pral santi li vekse, li pral fache, li pral di se Adòlf ki fè yo kenbe l nan gè a. Alò, m pa konnen ki maji Woudòlf, ki sen Woudòlf pral rele, misye pral degaje l, li soti nan gè a, li vin lakay li. Lè misye tounen, l pral kòmanse gen pwoblèm. Misye pral kòmanse gen pwoblèm, y ap arete l, epi y ap mete l nan prizon. Pandan misye nan prizon konsa, se konsa Adòlf li menm, li pral pran swen biznis lan, pral pran tout kontwòl. Nan fen Dezyèm Gè mondyal la, kòm Etazini t ap konbat pati nazis la, yo te antame yon pwosè pou yo kapab detwi tout nazis la, tout sa yo te kreye. Woudòlf nan prizon, paske l te sispèk kòm sèvis sekrè nazis la. Li ta pral plede koupab, men frè l ki se Adòlf, ti frè l, pral pwouve ke misye te fè pati nazis. Ebyen, lè sa a, Woudòlf li menm li pral fè 1 an prizon. Etan nan prizon an, Woudòlf pral akize frè l ki se Adòlf kòmkwa li te fabrike gwo zam nan fabrik la. Ebyen, yo pa pral kwè a vèsyon sa a paske yo pral wè se yon fason l ap fè tou pou misye pran prizon. Ebyen, pou yo mete fen a tout pwoblèm sa yo, Adòlf ak Woudòlf pral divize. Ebyen, an 1948, kote nèg yo pral fè yon dènye rankont, yo pral pale yon dènyè fwa, ebyen nèg yo pral mete yon fen. Kote Adòlf ap rete ak fabrik la, Woudòlf li menm l ap pran pati pa l la, ebyen se konsa misye te pral nan yon lòt vil pou l al fè biznis la. Alò nou konnen, lè w nèg ou gran nèg ou toujou gen ti non. Ou kapab rele Ti Jojo, nèg yo rele w Jojo, ou kapab gen vye non, yo ba w bèl non. Ebyen, kòm nan epòk la yo te konn rele Adòlf Adi, ebyen, Adòlf li menm, piske yo separe, li pral chwazi pran Adi a plis siyati l ki se Dassler, li pral rele mak pa l la Adidas. Adi a, se paske yo te konn rele l Adi, Dassler se paske se siyati li, ebyen li pran Das la, li fè Adidas. Woudòlf li menm li pral fè menm bagay la tou, li pral pran Wou ki soti nan non li, epi Da ki soti nan Dassler, li pral rele mak pa l la Wouda. Men bagay yo pa ta pral oke pou misye, non an pa ta pral dire, li te pral chanje non an, li te pral rele l Puma. Ebyen, istwa nèg sa yo te pral rive de gran rivalite, yon moun ki travay nan Puma ou pa ka travay nan Adidas, vice versa. Ebyen, de zòn sa yo te pral, de vil sa yo te pral bay anpil pwoblèm akoz youn pa t ka rive antann yo. An 1978, Adolf Rudolf li menm, an 1974 pou m byen di w, eskize m, Rudolf pral mouri. An 78, Adolf li menm li pral mouri, se konsa antrepriz sa pral jere pa pitit yo. An 2009, pou yo te kapab fini avèk tout konfli, yo te pral fè yon match, yon match lapè kote 2 vil sa yo te pral reyini, ebyen yo te pral bay lamen yon lòt fwa kote tout kerèl, tout diskisyon, tout vye bagay ta pral rive fini. M panse ou ka tande, ou ka konprann anpil istwa nan 2 mak sa yo ki se Adidas e Puma. de fanmi sa yo pral rive rekonèt sa yo te fè ki mal, ebyen, mesye sa yo, yo pa pral antann yo, paske de nèg sa yo te gentan mouri, men fanmi yo pral antann yo. Ebyen, se konsa istwa Adidas. Ki leson ou tire ladan l? Leson pa m mwen tire ladan l, e se sa k fè mwen deside pataje l avè w, se paske anpil fwa nou toujou di bagay ayisyen pa konn bon. Se paske tou nou konn panse lè nou fè yon biznis avèk yon moun, li kapab rete pou letan e letènite jan nou konn di l la avè nou. Non, se pa sa. Esansyèl se ke ou kòmanse, demen si Dye ve nou kapab rive, nou chanje, men chak moun avèk pwòp biznis pa yo, yo pral kontinye viv, kontinye kreye fanmi, kontinye kreye anplwa. Mwen deside pataje istwa sa avè w, se jis pou motive w, pou w konnen sa pa di pou otan pou moun nan fè tout tan avè w kòm jan m deja di l. M panse w tire anpil leson nan istwa sa a pou montre w kòman de frè sa yo te rive konstwi de pi gran mak nan mond sa, ebyen yo pral rive divize. Ebyen, kisa w panse ou menm? Ou ka negosye ak frè w la. Ou ka fè yon biznis avèk patnè w la. Toujou mete nan tèt nou, biznis sa a, li gen dwa pa rete pou toutan. Men ke chak moun fè afè pa yo demen si Dye ve, ebyen, tout sa w pa ka fè pou kont ou, ou fè l avèk yon moun. Tout sa w pa ka fè ant 2, 3, 4, ou mete l 10 ladan l. Ebyen, lè nou kòmanse grandi, chak moun kapab fè wout pa yo. Si w te renmen istwa sa a, li enterese w, ou kapab fè yon zanmi w, yon patnè w konnen l. Se youn nan fason tou ou kapab ede nou grandi travay la e motive nou pou pi plis chak jou. Pa bliye, non pa m se Anso Joachim. Mwen renmen nou tout. Deja, mwen di nou yon joyeuse année 2022. Ke 2022 sa pote anpil siksè nan lavi nou chak, nan lavi tout fanmi nou. Mèsi. M ale.